politique. Amen. E pa le roi qui bénit le prophète, c'est le prophète qui oint le roi. Le prophète qui oint le roi. Amen. Jodi a sa k ap pase an Ayiti la, si legliz t ap chèche Bondye tout bon vre, yo t ap voye mande pastè yo pou y al bay konsèy yo nan palè nasyonal. Lapè Bondye avè w legliz la. Amen. C'est Samuel qui a oint Saül, il était prophète. C'est Samuel qui a oint David, il était prophète. Lapè Bondye avè w legliz la. Prezidan gen lajan men l pa gen onksyon. Li gen lajan men l pa gen Sentespri. Li gen viza men l pa gen onksyon Bondye nan lavi l. Lè l ap pase nan lari a, li andan kòtèj. Vòlè pa ka met men sou li, bandi pa ka met men sou li. Men menm si l nan kòtèj, maji ka frape l, ekspedisyon ka frape l. Mwen menm, menm si w wè m ap mache a pye, maji p ap travèse m. Kout poud pa ka travèse m. Lame moute pa ka travèse m. Paske lavi m plastifye, lavi m kache. La Bible dit konsa, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse. La Bible dit que 1000 tombent à mon côté, 10 000 à ma droite, 10 000 plus 1000, sa bay 11 000. 11 000 mèt kanpe dèyè m. Je ne serai pas atteint, je ne serai pas atteint, je ne serai pas atteint, paske lavi m kache nan Bondye. C'est ça la garantie du chrétien. C'est ça le privilège béni du chrétien. Bien-aimés frères et sœurs, vous avez été rachetés à un grand prix. Personne au monde n'est plus grand que vous. Personne au monde n'est plus conséquent que vous. Amen, legliz la. Amen. Menm si lemonn pa rekonèt mwen, zafè, letènite rekonèt mwen. Menm si m pa rantre nan palè nasyonal, m ap rantre dans le palais céleste. Menm si m pa vizite la Maison Blanche, yon jou m ap vizite le palais éternel. Menm si m pa ka rantre dans le Sénat, yon jou m ap rantre dans l'éternité. Amen. Etant, il ne sera plus question de palais national, il ne sera plus question de Maison Blanche, il ne sera plus question de chambre haute, chambre basse, mais il sera question du palais éternel. Byenneme, nou pa nenpòt ki, paske nou pot Jezikri anndan nou. Nou pot lavi Bondye anndan nou. Pa kite pèsonn minimize w. Pa kite pèsonn souzestime w. Se pou konnen w gran. Amèn. Paske w gon gran k abite nan lavi w. Ou pa nenpòt ki. Paske le Créateur du ciel et de la terre vous habite. Amen. Celui qui a créé le soleil, la lune et les étoiles, il t'habite. La Bible dit konsa, les cieux des cieux ne peuvent le contenir, mais cependant l abite anndan m. L abite anndan m. L abite anndan m. Si yon moun bezwen rankontre ak Jezikri, ou mèt.